Hello zanmi m yo, kòman nou ye? Jodi a m vin pale avèk yon seri de moun ki ap viv an Ayiti oubyen kèlkeswa kote moun ap viv la, kèlkeswa kote Ayisyen ap tande m partout dans le monde, mesaj sa se pou ou. Mesaj à la nation! Lè yon moun antre nan fanmiy nou, oubyen nou antre nan fanmiy yon moun, ok? Lè se 2 moun ki met ansanm, k ap travay, k ap peye bil, gason an pa okipe fi a, fi a pa okipe gason an. Nou kontribiye pou nou viv, nou kolabore pou nou viv. Kounye a la, ou menm ki fanmiy moun nan, ki gen espwa moun sa li pral okipe w, ou mete nan tèt ou, moun l avè l la ki nan vi l la anpeche l okipe w, mwen sorry pou ou. Moun nan pa okipe moun nan. Ok? Moun nan kontribiye, yo kolabore pou yo viv. Se pa okipe l ap okipe l. Mwen vle w konn sa. Lè yon moun okipe moun, se lè moun nan chita. Li p ap travay, li p ap fè anyen. Gason an oubyen fi a ap travay, l ap peye tout bil. Se lè sa, moun nan okipe moun nan. Men si moun nan mete ansanm avèk ou, ou peye bil, ou mete ansanm avèk moun nan, ou peye bil, ou pa okipe moun sa. Ok? E fè fanmi an konnen tou, ou pa okipe moun sa. Si ou se gason an, e si ou se fi a, si ou gen fanmi visye ki prè pou mache lakay bòkò pou detwi lavi moun Ozetazini, fè moun yo konnen ke se pa ou k ap okipe fi a. Nou kontribiye. Fè moun yo konnen tou se pa ou k ap okipe gason an. Nou kontribiye pou nou peye bil. Fè visye nou yo konnen ke yo pa bezwen al chèche detwi lavi moun nan pou granmesi paske se pa ou k ap okipe l. Paske ou pa mete moun nan chita anndan kay pou l ap pap fè be pap fè se, pou l ap woze zong pou ou menm, pou ou menm w ap peye tout bil. Ok? Moun sa ap travay, si bil la vini 2000 dola, moun nan mete 1000 dola, ou mete 1000 dola kote pou nou dòmi an. Nou peye limyè, nou peye dlo, nou peye bagay pou nou fonksyone. Nou menm antre nou n ap fonksyone. Si nou gen timoun n ap fonksyone, ou pa okipe moun sa. Nou kontribiye. So lè nou gen bann enpav nou sa yo, fè yo konnen ke nou pa okipe fi yo, nou pa okipe gason yo. Nou kontribiye pou nou peye bil. Bann enpav ki pa gen anyen pou yo fè, mache lakay bòkò pou detwi lavi moun Ozetazini. An pansan ke moun Ozetazini pou fanmi an nou ap travay se yo okipe fanm yo okipe gason, se pa vre. Paske fòk moun nan peye kote pou l dòmi. Te moun nan te mete pou kont li fò l peye yon chanm kay. Kounye a yon chanm kay Ozetazini prèske nan 1000 dola, 1500 dola yon chanm kay. So pou tèt pa moun nan, menm si l te gen moun, menm si l pa t gen moun, fò l peye yon kote pou l dòmi. Ok? Si moun nan pa gen yon bon travay, moun nan gen dwa pa ka okipe w pandan l ap peye bil kote pou l dòmi. So imajine w lè moun nan gen timoun. Ou pa oblije al mache pou detwi lavi moun nan pou di l pa okipe w, se fanmi, se madanm, se pitit, se ki se sit l ap okipe. Ou pa oblije al mache lakay bòkò pou eseye detwi lavi fi a oubyen eseye detwi lavi gason an. Se yon konpayon li genyen. Ok? Se lè moun nan te Ayiti, li pa t, mesye a te konn travay oubyen madanm nan te konn travay, yonn ap travay, yonn p ap travay. Men Ozetazini fòk tou de moun yo ap travay pou yo kapab peye bil yo paske bil yo wo, bil yo chè. Sispann mache lakay bòkò pou n al eseye detwi lavi moun pou granmesi. Sispann mache lakay bòkò pou n al fè vye zak malonèt pou granmesi. Bann sanwont, bann manjatè, bann nen plat. Sispann! Sispann depann de moun. Travay pou nou gen tèt nou, pou nou gen vi nou. Travay pou nou gen fanmi pa nou, pou nou kontribye ansanm avè yo, pou nou kapab peye bil. Bann sanwont, bann manjatè, sispann mache lakay bòkò, fè vye zak malonèt, n ap mache nan lari a, fè vye zak malonèt, lè nou fini nou vle detwi lavi moun pou granmesi k ap viv Ozetazini, k ap travay di pou yo peye bil. Moun pa okipe moun Ozetazini, moun kolabore Ozetazini. Bann sanwont, mwen vle nou konn sa. Pa gen afè moun chita. Si w sanwont vin Ozetazini, vin chita, e pa chèche yon travay pou l fè, sa se li. Men pa mete nan tèt nou tout fi se menm, tout gason se menm. Pase chak moun ap chèche pen, chak moun gen degouden, ap chèche degouden pou yo mete, pou yo save, pou yo fè yon bagay pou tèt pa yo, pou yo fè yon bagay pou fanmi yo, pou moun yo ki t anba. Men pa depann de moun yo twòp, paske moun yo gen vi, yo gen fanmi, yo gen pwòp tèt pa yo, yo gen bil pou yo peye kote y ap viv la. Ok? Mesaj a la nasyon! Kominike, kominike!